Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louange. Timoun, jenn kou granmoun, branche Tele Louange paske sante w se trezò w. Pli grann richès ou genyen se sante w, paske sante w se trezò w. Jan ke w tande l nan spot lan, se konsa ke n ap salye w e swete w la byenvni nan nouvo segman sa a pou semèn sa a, Kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Doktè Legrand, nou salye w e swete w byenvni nan show pa w lan. E nou toujou kontan wè w paske nou gen opòtinite pou pote segman sa pou zanmi nou yo ki ap swiv atravè lemond. Rapidman, kijan sa ye pou ou? Fè yon mizajou pou nou. E se toujou yon plezi. Nou rete kwè segman ke n ap pote jodi an va fè plezi a telespektatè yo nenpòt kote ke yo ye. M ap raple w, Kozman sou lasante, tout seri sa yo disponib pou ou sou chanèl Tele Louwanj lan sou YouTube. Doktè Legrand, kòman sa ye pou ou? Bon, n ap boule ase byen, nou salye w e nou salye tout espektatè nan Tele Louwanj k ap tande nou e nou konnen ke chak semèn ke nou toujou pote yon ti kont gout pou moun yo. Byen ke kèlkeswa de sa ke nou pale, se yon jan ke ki pou kapab, la ke donk ke se swa, la ke donk ke fè yon moun la konprann kouman lavi l ap mennen oubyen ke sa l deja konnen an pou li kapab konfime e afèmi verite ke nou pote pou li a. Se sa. Donk, fè yon ti mizajou pou nou. Kèk tan la nou pa fè yon rale sou kesyon e, bon, nou konnen Kovid la ankò la, nou pa pral mande èske Kovid la fini nèt, nou tande pale de monkeypox. Kòman, fè yon mizajou pou nou, kijan sa ye? Donk, youn nan pwen esansyèl ki genyen, mwen kontan dèske, e m sonje ke dènye fwa ke mwen, sa gen plis ke 6 mwa, ke m t ap pale avè w, t ap pale de post Covid, e mwen te kenbe w nan mitan depi lè sa m pa t Ou te korije m, ou mèt di l, ou te korije m. Donk, youn nan bagay ke ki genyen, e Covid pa prale, Covid pa la pou l ale, e se nou menm ki bezwen ke pou nou kapab chanje fason ke nou viv. Pou nou kapab chanje fason ke nou viv, kèlkeswa de Covid oubyen ke de monkeypox oubyen kèlkeswa de jan ke yo rele l la, kounye a la nou nan sitiyasyon kote ke eta sante nou, eta sante nou e ijyèn e osi a konfòme avèk tou lèzotre nòm, se sa ke nou kapab ajoute nan vi nou ki pou kapab pèmèt ke nou avanse vè lavan. E ositou nou sipoze eseye trè vijilan o pwen de vi de sante nou. Se sa. Donk, se yon pwoblèm oubyen se yon maladi, nenpòt jan ke w vle rele li, ke n ap gen pou n viv avèk li. Donk, se nou menm pou ki ajiste nou e pou n pran mezi nesesè e pou n kab kontinye viv. Doktè, nou p ap pèdi tan, n ap antre dirèkteman nan sijè nou pou n fè yon ti koze jodi an sou pwoblèm sikosomatik yo, maladi oubyen twoub sikosomatik yo. Men byen avan, pou pèmèt ke tout telespektatè yo kab prè, n ap pran yon kout poz, n ap tounen, n ap raple w nou pral koze la a avèk Doktè Legrand, kozman sou lasante. N ap tounen. Jodi a, ou pa gen eskiz si ou pa branche Tele Louwanj, paske Tele Louwanj tout kote. Telelouwanj.com. Ajoute Tele Louwanj nan lis chanèl sou bwat Roku w la oswa televizyon Roku w gen lakay ou an. Download oswa telechaje aplikasyon Tele Louwanj lan sou telefòn ou an oswa iPad, tablèt ki nan men w lan. Epitou, nan menm aplikasyon sa a, lè w klike sou 3 ti pwen nan kwen adwat la, ou ka pataje aplikasyon Tele Louwanj lan ak yon lòt moun, Like us on Facebook, follow us on Twitter ak Instagram, ou ka menm kontakte nou apati de aplikasyon sa a. Pa bliye, menm kote a, ou ka di si w renmen aplikasyon an. Kidonk, ba nou yon 5 etwal, jan w beni sou Tele Louwanj. Nou kontan pou retounen e pote pou ou segman pa w lan, Kozman sou lasante. Jan ke n te di l lan avan poz lan, nou pral fè yon ti koze la sou kesyon twoub psikosomatik ou maladi sikosomatik. Nou pral fè yon ti koze nan sans sa a avèk Doktè Legrand. Nou vle raple w yon lòt fwa, tout segman Kozman sou lasante yo disponib pou ou menm. Ou gen jisteman pou abòne sou chanèl Tele Louwanj lan sou YouTube. Lè w fè sa, ou abòne ladan li, klike sou klòch lan, e otomatikman gon nouvo videyo oubyen nou live, w ap resevwa notifikasyon pou w ka pase moman sa ansanm avèk nou. Doktè Legrand, e nou ap antre vif nan sijè nou, se gwo mo n ap pale jodi an, psikosomatik, e bon, ou oblije ranje bouch ou lè w pwononse mo sa. E kisa maladi psikosomatik yo ye? Psikosomatik. Kisa maladi sa yo ye menm? Twoub sa yo, kisa yo ye? Pote yon ti eklèsisman pou nou. Bon, lè w pale de twoub psikosomatik, paske jan w ap pale la, se kòmsi ke si ke mwen te andeyò Wanament, m t ap panse ke se Nemou avèk Siko, se nan kanaval ke nou ye, se Nemou avèk Siko ki t ap vin jwe, ki ta gen pou vin jwe pou fèt la. Men se pa, kòm se pa de Siko sa w ap pale a. M byen kontan w fè apwòch sa pou nou, paske nou pral gade la nan yon kontèks ayisyen, nan reyalite nou, maladi sa yo, twoub sa yo, pale nou enpe de yo. Ok. Bon, egzakteman. Lè nou pale de, paske jan ke ou di mo a, se egzakteman sa, men mo sa, se yon mo grèk ki defini, e ke ou kapab divize mo sa an de. Lè w pale de siko, konprann, siko vle di espri. Konprann? Li vle di espri. E soma, soma li menm, konprann? Nan somatik la, ou jwenn soma. Soma vle di kò. Sa vle di ke se yon, sa vle di ke lè w pale psikosomatik, donk twoub, se yon twoub de lespri e di kò. Konprann? Donk, egzakteman, donk se wòl sa ki vin genyen. Konprann? Pa sèlman ke, ok, eta espri mantal ou, eta espri, eta sante mantal ou, menm li kapab afekte gravite yon maladi fizik ke w genyen. Se sa k fè an ment fwa, lè w tande ke, lè w tande ke yon moun ki soufri de maladi psikosomatik, konprann, li pa, pa gen kote, li gen dwa ale kay doktè, yo fè tout tès pou li, yo pa jwenn ki koz, yo jwenn tout bagay nan kò l nòmal, men sepandan ke li afekte, li afekte ni espri moun nan, ni eta despri moun nan, e ni faktè fizik nan kò moun nan. Men mentnan, ki faktè menm ki kapab presipite maladi psikosomatik yo? Èske gen yon bagay yon moun fè oubyen yon moun ka ekspoze a li menm ki koze ke pwoblèm ke li gen yo nan lespri l afekte kò l oubyen panse ke vice versa? Kisa k ka presipite sa? Bon, se yon bèl pwen ke w mansyone, paske youn nan bagay ke, youn nan bagay ke ki vin genyen, e prekisè, faktè ki kapab presipite sa, se le stress et l'anxiété, men ki derive, ki derive de pafwa de yon faktè twomatism oubyen tou pafwa son konfli entèn. An nou pran pa egzanp, sa k ap pase aktyalite nan peyi nou mentnan. Paske lè w tande ke gen yon gè, gon sòt de, gon sòt, gon sòt, gon, sa k ap pase egzakteman, m pa konn, m pa ka mete non, sa l ye, si se yon gè, si se yon gè sivil, kèlkeswa de sa l ye. Paske w wè anwo pa monte, anba pa desann. Moun nan gen dwa gen kòb, men menm manje l pa ka al achte manje, ok, pou l manje. Donk faktè entèn sa yo, tout faktè entèn sa yo, se yo menm ki ogmante estrès avèk anksyete lakay moun nan ki kapab pwovoke definisyon de psikosomatik, de twoub psikosomatik sa. Ki ka presipite l. Èske daprè ou sa vle di jodi a la, si yo ta va fè tès pou anpil moun an Ayiti, yo ta va jwenn moun sa yo, anpil nan yo soufri de maladi psikosomatik? Alò m jis fè yon ouvèti konsa. Ou panse sa? Bon, e youn nan bagay ki genyen, se sa ki dwòl avèk twoub psikosomatik la. Ou pa ka fè ni blood de, ou pa ka fè ni tès de san, e pa gen okenn tès ki ka revele sa. Se sèlman an palan. Konprann? Se sa ke ki manke lakay nou e ke pèp la bezwen. Se la medsin an palan. Donk, se siko, donk, se psikoanaliz, kote ke ou bezwen ke pou kapab pale avèk moun nan. Byen ke il y a, la ke non ke gen des signes et des symptômes ki kapab. Ann antre la, se la m te vle rive. Ki sòt de siy? Ki sentòm ki genyen ki ka fè w wè moun sa a gen twoub psikosomatik oubyen moun sa a li soufri de maladi psikosomatik? Bon, e Siy ki kapab montre w ke moun nan afekte. Donk, lè ke, donk se wòl sa ki vin genyen an, jan ke nou toujou ap pale de, e gen plizyè faktè, konprann? E pa yon sèl dwèt ki manje kalalou. Donk se nan menm jan tou nan lamedsin, pafwa, konprann, lè ke moun sa afekte, se pa yon grenn ke l bezwen, se pa yon grenn, e pa yon maladi, se pa yon grenn remèd ke l bezwen. Pafwa, moun nan gen dwa parèt li konplenn de la ke li gon yon fatig ekstrèm. Sa vle di moun nan di w konsa ke l al dòmi, li leve, l toujou santi l fatige. E avèk sa tou, moun nan di w konsa ke li menm, e se li dòmi pa ti konn gout, li gon sòt de ensomni k ap kraze l. Li konn 2 zè di maten, je l klè jiska 5 è di maten, li pa fouti dòmi. Paske sa k pase tout sa yo, se lè ke w tande ke moun nan, l ap eseye fè nouvèl sa k ap pase ann Ayiti anvan l al dòmi. Konprann? Sa kounye a ke li vin pase, li vin afekte moun nan. Pafwa, moun nan santi ke, pafwa, non, tansyon moun nan konn monte. Tansyon moun nan konn monte, moun sa toujou sou tansyon, li menm, e pafwa, li konn, lè l afekte w fizikman, moun sa li menm, li pa ansent, men li gen noze. Li pa ansent, li toujou anvi vomi. Li gen yon endijesyon, pafwa moun sa e konstipe, pafwa moun sa konstipe, e pafwa, si se yon gason, li konn menm arive a koze sa ki rele e la ki rele disfonksyon erektil, sa nou di ki rele enpotans lan lakay gason. E pafwa tou, ou konn jwenn ke che lè fanm, li koze sa ki rele frijidite. Men m pa vle ankenn fi ayisyen itilize sa kòm yon eskiz, paske se Jòj, depi w tande gen Jòj Washington, yo tout frèt. Men doktè, nou pral dakò ke yon moun ki pèdi djòb li, yon moun ki genyen yon paran ke l pèdi, yon mò sibit, yon moun ki tonbe nan yon aksidan, tout sa yo ka koz ke moun nan li gen maladi psikosomatik. Pou jan ke w pale. Oh, byen si, byen si, paske sa se youn nan etap, se youn nan etap, nan etaj ke w kapab jwenn ke moun nan arive, ki arive nan nivo sa. Men, ann gade, yon moun ki wè sentom sa yo, moun nan genyen twoub de somèy, etsetera, tout lòt konsekans twoub psikosomatik lan. Kisa yon moun, kisa moun ta kab fè pou elimine sentom sa yo? E byen ke anpil Ayisyen toujou panse ke, lè nou pale de, m konnen gen mo sa, yo te kouri dèyè m dènye fwa, lè nou pale de yoga, gen moun ki toujou panse ke, paske li an afè avèk divès dye. Se pa tout yoga ki an afè ke son lòt espri ke ou rale. Gen fòm de yoga fizik, kote ke se senpleman pou kapab atenn on nivo de relaksasyon miskilè e ositou aktivite fizik ki pou kapab kalme, ki pou kapab kalme, ki pou kapab kalme kò a, e ositou, jan ke nou retwouve nou, lapriyè, se sa, paske o pwen de vi de siko, o pwen de vi de lespri a, ou bezwen ke, si ke ou son moun ke ki konn priye, dakò, ke se youn nan wòl, dakò, se youn nan pi gwo faktè ke ki genyen, si itilize lapriyè, dakò, kèlkeswa ou itilize priyè, kèlkeswa de, an nivo de, an moman de silans, oubyen an moman de louwanj. Tout sa, son seri de faktè ki kapab ede lè sentòm psikosomatik. Donk avèk lapriyè, meditasyon, tout sa yo kap ede w fè elimine sentòm sa yo. Byen si. Se sa, se sa. Avan menm ke nou gade tretman, kèk tretman petèt m panse ou kap fè, ou kap sigjere nou jodi a la pou moun kap fè fas, kap fè eksperyans sa, pwoblèm psikosomatik, nou rete kwè se bagay ki gen konsekans grav sou fason n ap fonksyone, ou sot gade tout yon lis pou nou la. N ap pran yon kout poz. Pa bliye w ap swiv Kozman sou lasante, n ap pale la sou kesyon twoub psikosomatik. Maladi psikosomatik, nou gade deja, e psikosomatik, se yon mo konpoze, se de mo, se yonn wè gen pou wè avèk espri, psiko, e matik ki gen pou wè avèk kò. Donk, kò a afekte an fonksyon de pwoblèm emosyonèl, anksyete, enkyetid ke n genyen. N ap gade l nan kontèks nou etank Ayisyen, sitou zanmi nou, frè nou yo k ap pase de moman difisil. Sa pa vle di moun ki isi pa ka gen pwoblèm sa yo. Se pa sa ke n di. Sepandan, n ap gade l nan kontèks nou, e sitiyasyon aktyèl ke n ap viv. N ap pran yon kout poz, n ap raple w tout segman e tout seri kozman sou lasante yo, yo la disponib pou ou menm sou YouTube. Abòne sou chanèl Télé Louwanj lan sou YouTube. Epi pa ezite fè kritik, kòmante e ban nou yon kout fil pou kesyon ke w genyen pou n kab kontinye sèvi w e sèvi w mye. Kozman sou lasante, n ap tounen. Bon aparèy sa ke wap gade a la, machin sa li menm se nan country club, se kote gran nèg ye sèlman ke ki ye. Mwen di bon poukisa ke m pa pote l pou kominote a. Bon m pral montre w kouman machin nan travay. Ou konprann? Ke n ap montre moun yo egzakteman nan mekanism nan k ap fèt la. Ou konprann? Sa w ap gade la se on dlo. Donk se konsa ke egzakteman ke l ap pase. Sa se yon bagay se depi nan tèt ou rive jis nan zòtèy ou. Se menm jan jan w tande moun yo di w la, ke pafwa ou tande moun nan di w konsa ke li menm kò l tèlman fè mal, se bò lanmè ke l ta al pran yon ben. Se yon ben lanmè l ta pral pran. Konprann? Sa li menm se vag lanmè a, paske ou wè menm anba pla pye w, paske twaka maladi se anba pla pye w. Konsa ke ou santi ke l ap ba w masaj anba pla pye w. Men kounye a ke l ap monte, donk tout sa, konprann, chalè ke li pwodui a, se kèlkeswa de maladi oubyen bagay, se rale l ap rale. Donk pote ke nou pote machin sa nan kominote a, ou konprann la ke se sa ki genyen, se otomatikman nou di kaba, doulè kaba. Doulè kaba, ebyen se pa sèlman doulè fizik. Dayè doktè an te pale la talè la de relaksasyon e m panse ke mwen menm m ap pran, m ap antisipe la pou m di machin sa k ap ede w, k ap ede w nan difikilte ke w genyen, ou menm k ap fè fas a pwoblèm sikosomatik. Kozman sou lasante, nou retounen e doktè m refere zanmi w deja, ou menm ki nan zòn nan, pase pran yon bon masaj, se yon fòm de relaksasyon miskilè. Èske m byen di doktè? Bon, ou te, ou byen di, ou byen di. Bon, m panse ke fò w ban m, fò w ban m pwen pou sa m di la. Men, ann al pli serye, doktè. Ki sòt de tretman ou k ap sigjere ki kapab ede yon moun k ap fè fas a pwoblèm sikosomatik? Bon, lè w tande yon moun, lè ke ou tande yon moun soufri avèk pwoblèm sikosomatik, ou konprann, otomatikman, jan ke nou sot pale a, se la medsin holistik, se yon apwòch holistik pou kapab itilize pou moun sa a, pou kapab atenn on rezilta pozitif avèk moun sa a. Paske, ou sipoze, nou lè pale de apwòch holistik la, nou pale le kò, lam e lespri. Ou konprann? E ositou avèk dè zèb. Pou w ap itilize dè zèb. Men nan ki jan, paske lè ke, pou m repete ankò, lè ke ou malad, lè ke son twoub sikosomatik ke ki genyen, se menm jan w konn tande reklam nan di w, where does it hurt? Ki kote l fè mal? Moun nan menm li reponn li di w all over nan commercial a. Sa vle di ke li afekte tout kò w depi nan sèvo nan tèt ou rive jis nan zòtèy ou. E an ment fwa, si doktè a pa gen tan pou l dyagnostike w, pafwa l konn di moun sa, li konn di se fou w fou. Paske kisa ki genyen nan lamedsin modèn, depi ke yo fè tès pou ou, yo pa jwenn anyen, otomatikman yo di w konsa ke se ou menm k ap kreye maladi a. E nou gen pou nou fè yon cho sou sa. Paske wi, se wi, daprè dyagnostik statistical manuel, konprann, gen moun ki kreye maladi paske yo renmen atansyon, yo renmen atansyon lopital. Men sepandan, lè nou pale de sikosomatik, se verite. Gen anpil moun, gen anpil moun, gen anpil moun ke ki malad. Men, maladi a li menm, jan ke nou te di w la, se twoub mantal la ki afekte pwofondè e gravite de maladi fizik ke moun nan genyen an. Lè nou pale de sa, nou pale de, depi ke ou afekte mantalman, li afekte òmòn, li afekte òmòn ou. Konprann? Depi ke ou afekte, ou afekte mantalman, konprann? Lè w ap pale de, ou konprann, o nivo de sewotonin, la ke non ke o nivo de asetilkolin, ou konprann, o nivo, la ke tout sa yo, li afekte sa, li afekte yo. E tout sa yo, yo annafè avèk sa nou rele byennèt sosyal, ke ki kapab ede, ki kapab ede kò yon moun. Donk, anfèt, se psichik lan ki afekte òganik lan. Egzakteman. Se kò a, byen ke yo di w se kò a ki pote, se e kò a ki pote tèt la, men se tèt la ki dirije kò a. Se sa, se sa. Men, ann gade, nou konnen ke w ap fè travay sa, sa fè yon bon bout tan. Lakay Legrand, èske genyen kèk bagay yon moun kab jwenn ki kab ede moun nan fè fas a pwoblèm sikosomatik, a twoub sa yo, a maladi sa yo? Jan ke ou fenk sot mansyone, jan ke ou fenk sot mansyone nan reklam nan ke ou sot montre a, ki egzakteman ke m pa t atann sa. Donk, ou ta gen dwa di moun yo, si w t ap gade show a, reklam ke ou fenk sot gade a la, ou konprann, machin dlo sa a, ou ta gen dwa di konsa ke se youn nan premye, se youn nan premye, premye faz de tretman lè w tande ke ou soufri avèk twoub sikosomatik. Paske kisa ke w bezwen? Yo bezwen pou yo kapab mete w nan yon, nan yon eta, nan, nan, nan yon eta, e pa nan yon eta de somnambul non, men nan yon eta kote ke ou santi ke ou tèlman rilaks, ou tèlman, kò a tèlman rilaks, miskilèman palan, konprann, li tèlman rilaks, donk la ou pa menm kapab panse. E se youn nan wòl ke lè ke, se youn nan wòl ke lè w al gade, lè ke w al, lè ke w al gade, la ke donk ke an, e la ke nan o Japon, la ke non ke lè moun nan parèt, la ke non ke kay yon, la ke non ke kay yon sikològ oubyen yon sikoanalis, premye bagay ki genyen, anvan l pale avèk moun nan, li fè moun nan kouche pou 10 a 15 minit sou yon machin konsa. Se aprè sa ke lè l leve pou l pa, li chita pou l pale avèk moun nan. E Doktè Chen, youn nan, nan istwa ke l bay, li di w an ment fwa, lè ke moun nan leve pou l pale avèk moun nan, li mande moun nan, ki pwoblèm ki mennen w la? Moun nan di li bliye paske l tèlman rilaks. Wi, men se yon verite absoli. Se yon bagay ki fè w ri, men se yon verite absoli. Paske kisa ki bezwen? Paske lè nou pale de la triune divine, ki è le Père, le Fils et le Saint-Esprit, se menm jan o nivo fizik, le corps, l'âme et l'esprit. Sipoze gen yon balans. Sipoze gen yon balans. Pa sipoze gen koudeta. Fòk gen yon amoni. Ki kote gen yon amoni? Donk, depi w tande, depi w tande ke gen koudeta nan youn nan yo, se lè sa vin gen pwoblèm maladi. Se lè sa vin gen pwoblèm maladi. Depi w tande ke pa gen yon balans, yo tou, tou lè twa sipoze balanse. Ou sipoze eseye wè pou ka jwenn omwen, omwen 7 a 9 è de tan pou w dòmi. Ou sipoze bwè omwen 6 a 8 boutèy dlo pa jou. Ou sipoze omwen mache 45 minit a 90 minit pa jou. Ou sipoze, ou sipoze manje, ou sipoze manje chak 6 a 8 è de tan. Ou pa manje pou vant plen, men ou manje pou satisfè grangou w. Evite diskisyon, evite tout kote ke ki gen pwoblèm. Avèk sa, se sa, se sòt de tretman ke w kapab pote pou lè ke ou gen twoub siko, la ke nou ke sikosomatik. Bon, doktè, m pa kwè nou bezwen ajoute anyen non. Èske mamit lan plen? Non, jodi a li debòde. Doktè pote yon ti konsèy pou nou, nou vrèman apresye e tout enfòmasyon ke w pataje avèk nou nan kesyon pwoblèm sikosomatik, maladi sikosomatik oubyen twoub sikosomatik, jan ke w vle di l lan, e m kontan depi nan entwodiksyon an la ou dekòtike mo a pou nou e pou pèmèt ke nou kab mye konprann. E nou toujou envite zanmi telespektatè yo fè nou pa de kesyon yo, de sijesyon e de kritik yo. Se konsa nou kab amelyore e kozman an pou nou kab pote pou ou de bòn enfòmasyon. Doktè, konkli pou nou epi raple zanmi yo kòman yo kab pase vizite Lakay Legrand pou vin pran yon bon masaj. Sezon an ap chanje e nou menm fò nou chanje de konpòteman. Pote konsèy pou nou pou pa di se mwen ki doktè an, paske m pa gen blouz sou mwen, m ap tann w doktè. M ap rete w youn. Men youn nan bagay ke ki gen, youn nan bagay ke ki gen, nou pa ka ale san nou pa ba, nou pa chache yon ti vèsè. Kòm nou pa ka jwenn, nou p ap jwenn yon vèsè pou cho a, men se pou cho a kanmenm. Paske pou kapab rete, pou kapab, like, you know, ke viv, viv omwen Paske twoub sikosomatik la, menm jan l rantre nan ou a, se konsa l kapab soti. Donk, otomatikman, fò w kapab di, lè ke lè w soufri avèk ensomni, fatig, ou pa kapab, se pou w di, Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Apre sa, ou konnen ke w ale, w al kouche, kèlkeswa de sa ke ki te gen poutan, ke ki te genyen, si w pa kapab rezoud li, ou kite l pou landemen. Lè landemen rive, otomatikman, depi w leve, konnen ke se gras Bondye fè w, paske gen lòt kale ki te bezwen wè jounen an ki pa wè l. Donk se konsa ke nou menm, bon, e la ki non ke nou kapab wè l. Ou menm ki ta renmen, e la ki non ke vin itilize machin nan, oubyen vini pou terapi, oubyen pou kèlkeswa de medikaman, o pwen de vi de konbat la konstipasyon, netwaye kolon, netwaye kolon, kontwole depresyon, la fam konplè, lòm konplè, makase baka, kanpe di, ayida tèt kwòt, tout kèlkeswa de medikaman ke w ta bezwen, oubyen ke ou ta, on bagay ou ta bezwen vin fè anndan famasi lakay, pa bliye rele nou nan 857 312 79 28. Se sa. À bon entendeur, salut. Merci bien, docteur. Rendez-vous semaine prochaine. À vous, téléspectateurs de partout, c'était un plaisir. Nou te pote pou ou segman sa jodi a. N ap pran randevou avèk ou semèn pwochèn. Pa bliye ale sou chanèl Télé Louange lan sou YouTube epi viv ces moments forts de kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Abòne sou chanèl lan, apresye segman yo, fè nou pa de kritik yo, rekòmandasyon e sijesyon, n ap kontan anpil, paske se sèl fason nou kap sèvi w e sèvi w mye. Non pa m se Body Omicil, randevou semèn pwochèn pou yon lòt segman konsa, kozman sou lasante. Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.